Bon, mesye o, si Frano ap di mwen l ap envite m nan yon entèvyou, e tou se nan yon raje l ap antre m. Men jan m wè a la, kòm se nan kanal la l ap mennen m la. Bon, kòm se nan kanal l ap mennen m, mwen pa gen pwoblèm, mwen prale nan kanal la paske mizik la ap fè aktyalite a. Donk se, li enpòtan ke m al nan kanal la. Se pa pwoblèm sa, nou pral nan kanal la paske travay k ap fèt la, li yon travay ki trè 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 enpòtan ke pou Ayisyen. Ou konprann? Donk Dominiken maltrete Ayisyen twòp. Donk si ke kanal la fèt, donk tout pou kwè ke n ap gen manje pou nou manje. Yè yè m fout santi m tèlman kontan m gon gwo envite nan show a. Wè show sa son show ki fout rele Talan Kache. Son envite m genyen pou li prèske rive ya. Envite a prèske rive ya. Son envite ki si tèlman, tonnè kraze bòt wè mwen menm. Kanmenm, kanmenm, m ap ba w kanmenm. Men kounya m sou non misye, avan gentan rive. Monchè, ou mennen m nan kanal monchè. Gade, kanpe isit la ya. Sa k pase w la? Ou pa abiye menm jan avè m. Monchè, gen lè m te gen randevou. Mezanmi, gade, se pa ti bagay piti non nèg. Bon, wè bout tanbou sa ya, m vin la pou ou sèlman pote. Sa w, kòm di ou vin fè mizik. Non, tande, m tande w gon bagay k ap bay pwoblèm. Yo tande m tande w fon mizik pou kanal la. Mwen menm antanke Sifwano, m pa ka rete gade w konsa. Bon, monchè, n ap panse pou peyi nou. Paske Dominiken panse ke donk se yon ti restavèk nou ye. Donk nou gon peyi ki peyi Dayiti kouvè tout peyi. Se sa k fè ke mwen menm mwen fè ti mizik sa. Bon, yo di m mizik la fè aktyalite. Gade, wè mizik sa la, li sou tout TikTok. Pou mwen se tande m tande ki fè m rele w. Si m pa rele w la, m ap fè gwo erè. Bon gade, anben, sa y ap fè la, Kòman, di m poukisa w fè mizik la, èske se yon ayisyen w ye oubyen se yon afriken? Non, mwen menm mwen se ayisyen natif natal. Nèg ki bò Ayiti? Mwen se nèg Jakmèl. Men, kounya, kouman mizik la rele? Mizik la rele, se Maestro Paul, nèg Jakmèl, ann al nan kanal la. Sanble se Maestro Léger k fè mizik sa wi. Wi, non, Men, anben se Léger k fè mizik pou Hubert Joseph tou wi. Egzakteman. Anben kounya la, sa n ap fè, n ap tande mizik la? N ap tande mizik la. Men, epi, m konn danse pi, epi gam danse, pi gam danse, pi m konn danse anpil wi. Bon, lesansyèlman se mizisyen m ye. Mi, pou mwen pa gen danje, mwen menm jodi a la mwen pral al yon konpa la. Al pa ouvè. Nou pral al yon konpa la. Fò yon mizik sa. Paul, nèg Jakmèl, nou pral nan kanal la. Ayiti cheri, mwen renmen w, lè m pwofite ou p ap tonbe. Yes. Ayiti! Nou p ap janm bliye Ayiti! E n ap retounen lakay Desperado! Abinader te mèt fache, Abinader te mèt move, Dominiken yo te mèt fache, nou pral pran kanal la. Dominiken yo te mèt fache, nou pral pran kanal la. Abinader te mèt fache, Abinader te mèt move, Dominiken yo te mèt fache, nou pral pran kanal la. Kanal la, pou nou pou fè l. Dominiken yo te mèt fache, nou pral pran kanal la. Se gras avèk Bsap yo, Mezanmi! ki fè nou la nan fè kanal sa. Ay, ay, ay. Se gras avèk dyaspora yo, ki fè nou la nan fè kanal sa. Se gras avèk peyizan yo, ki fè nou la nan fè kanal sa. Abinader te mèt fache, nou pral fè kanal la. Mezanmi! Abibi te mèt fache, nou pral fè kanal la. Abinader te mèt fache, Abinader te mèt move. Dominiken yo te mèt fache, nou pral fè kanal la. Dominiken yo te mèt fache, nou pral fè kanal la. Ay, ay, ay. Abinader te mèt fache, Abinader te mèt move. Dominiken yo te mèt fache, nou pral fè kanal la. Dominiken yo te mèt fache, nou pral fè kanal la. Men konpa, papa. Nan solèy cho n ap fè kanal. Yes. Lapli ap tonbe n ap fè kanal. Se sa. N ap fouye twou nan Wanament. N ap di Bondye mèsi. Nan solèy cho n ap fè kanal. Lapli ap tonbe n ap fè kanal. N ap fouye twou nan Wanament. N ap di Bondye mèsi. Men konpa, kounye a n pral pale avèk Abinader. Abinader, koman w ye? sa. Ayiti son pais igual como todo país. Se pa ti bagay piti non. Tú eres presidente de la República Dominicana. ¿Por qué no presidente de Haití? No molesta Haití. No mete de Haití. Por favor. Dios te ama. Gade yon dyòl. Abinader te mèt fache, Abinader te mèt move, Dominiken yo te mèt fache, nou pral fè kanal la. Wi. Dominiken yo te mèt fache, nou pral fè kanal la. Mezanmi. Abinader te mèt fache, Abinader te mèt move. Gade yon dyòl. Dominiken yo te mèt fache, nou pral fè kanal la. Dominiken yo te mèt fache, nou pral fè kanal la. Gade. Ayiti! Twòp konpa, mezanmi, ey, pou tout moun sa. Se mwen menm. Se mwen ki fè mizik la menm. Mezanmi, epi avantyè pandan m te wè w, m konn se kèk Afriken w ye wi. Non, se Ayisyen m ye, natif natal. Ayisyen w ye. Ou, jan m wè w la la, m pa kwè se Ayisyen sèlman. Ou ka Afriken tou. Mwen se Ayisyen, mwen se Ayisyen, m ap toujou rete Ayisyen. Mezanmi, epi tou, se yon bagay ke mwen menm, m pa konnen yon moun, yon Ayisyen pa ka met tèt ansanm. Nan tèt ansanm nan gon pakèt bagay ki fèt. Anpil. Kounya la, si Luis Abinader pa t fè bagay sa, nou pa t ap janm gen tout pwojè sa yo. Sèlman, se pa yon sèl kanal k ap fèt, non. Konbyen kanal k ap fèt? Se 12 kanal k ap fèt, paske Abinader fè 12, nou n ap fè 12 tou nou. N ap fè 12 tou? Jis kilè y ap fè l la? Men oke, ki nou.